So, Tony Mix te di w bay backshot, which li toujou ap di w, ou pa janm bay Tony Mix backshot la, epi ou bay Micky tout fucking, tout sou kote shot, tout whatever shot. Hein, ki sans ou wè l fè la? So, sa vle di ke ou panse kòmsi Tony Mix pa yon gason? Yon gason m ye, m konn sa m ap di w lan. Ou panse Tony Mix pa santi kòmsi ou panse Tony Mix ap gade w konsa, e ou panse kòmsi whatever lòt moun kòmsi, yo, tout moun ap gade w yon jan, man. Men fòk gon moun ki pou di w sa, papa, paske youn w ap degringole kòmsi nan pèfòmans ou. Pèfòmans ou pa kanpe sou anyen, ou pa banm pèfòmans, pa gen pèfòmans la menm, ou pa t al fè anyen de yon atis fè. Ke al derespekte fucking fwaye w, mari w, bullshit. Se sa m te wè w al fè la menm. M p ap pran sa yo nan men w, Makoben. E m p ap pran l nan men w, se si m di w sa menm. Next bagay w al fè, m wè w voye yon kaka konsa ankò, m pa fucking gen anyen de byen pou ou nan kè m ankò. M tou di w sa. Ou next bagay, Florence ale. M tou di nou sa. Next bagay, Florence ale. Se yon kaka konsa Florence al ban mwen, m tou fin ak sa. M tou bay, m lave men m. That's it. Paske bagay yo kòmsi, bagay yo pa yon joke. M ka konprann kòmsi, yeah, bagay bullshit, but si w di ke w ap fè sa, dayè kòmsi ou edike pase lòt la. Sa ou fòme pase lòt la. Sa, ok. Kote w ka konprann lòt la li menm se yon ti bèt lage l ye. But yo pa fucking wè w konsa. Yo pa wè w konsa. Fò w konn fucking valè tèt ou menn. Sa k pase w la a? Kounya la ou parèt kòmsi ou parèt la ou gon sèl foli tèt pete. Kòmsi ou bezwen ou pral genyen lòt la nan tèt pete. Men mizik pa konpare m nan m kwè kòmsi se ou k fè l m kwè fò ta ka konprann kòmsi shit kisa w vle di pa la. Epi pandansetan m wè kòmsi se ou k te gen foli manmzèl wi la. La m wè e ou t ap swiv nèt wi. Menm bagay li te fè nan kaka chili l lan pran mouda l tranble mouda l konsa fon kaka kòmsi e li m wè t ap swiv wi menn. Kaka sèlman m wè w fè kaka kaka nèt. Pa fè anyen. Anyen. Pa fè yon moun k ap di w, wè yon moun ki ta ap di w kòmsi w te fè yon bagay, nan. Ayiti zewo. W al Ayiti, ou voye kaka Ayiti. That's it, zewo. Pa fè anyen. E se si kòmsi si Marlon ta fout ou de twa sapatann, ke w pa t ap demerite l. Derespektan anpil, man.